Nan non Jezi, tounen m tounen la, lapè pral fèt tout kote. Se sa k fè w wè m tounen pou bon, w wè m sot di nou talè a, tounen m tounen la. Kesyon m tande yo, m tande moun yo ap di yo legliz Shalom fèmen paske pastè a gen plizyè fidèl k ansent pou li, n ap tounen n ap priye pou pastè a, n ap retire demon k sou pastè a pou legliz la reouvè. Paske si se yon espri Jezabèl ki posede l ki fè l ap gwòs fidèl, ke nou priye pou li pou l retire demon an. Tankou pastè ki fè kadejak la. Kòman l rele ankò a? Pastè Amel Lafleur. Fò m fè yon priyè pou misye pou l pa pran prizon paske m pa vle pastè yo al nan prizon. Men l tèlman pouse kò l fè gwo gòj. Wa kòmsi se yon moun k ap sèvi levanjil tout bon vre jan l ap pale wa kòmsi l fran. Epi plezi l se fè kadejak sou pitit fi moun. Fò m priye pou li pou m pa kite l al nan prizon. Ou konprann? Fò m fè yon priyè espesyal pou pastè Amel Lafleur. Paske m pa ta renmen, m renmen tande Amel. Dayè lakay mwen, radyo m se radyo Amel, televizyon m se televizyon Amel, m renmen tande Amel. Amel gen levanjil. E pa, lè m di levanjil, Amel gen pawòl. Men Amel pa kretyen. Amel gen pawòl, e fò m priye pou li pou m fè l aksepte Kris, pou l pa fè kadejak ankò. Fò m priye pou li, m pran m met ajenou la, m lonje men sou li, m retire demon k ap fè l kenbe pitit fi moun fè kadejak la, pou m retire move espri sa sou pastè Amel. Mwen kontan wè tout moun. M gen youn nan dirijan lakay mwen yo, m fè l kado yon kostim. On adoratè m fè l kado yon kostim. Misye di wè m p ap janm retire pri a sou kostim nan. On kostim m fè l kado, l di wè pri a m p ap janm detache l. Wè chak kote m prale m prale a pri a. Lè moun mande m oh kostim ou fè li, epi m rale pri a m montre l pri a. Konbyen kostim nan vann ankò? 548 dola ameriken m achte l, m fè l kado l. M pa vle pou l vin kenbe mikwo a la pou m avèk on kostim chè sou mwen epi m li sal. Legliz pa sipoze gen moun ki pi wo, ou gen legliz ou wè yo di w klas sa se klas gran fanm, klas sa e klas malerèz, moun ki pi ba. Ou wè nan legliz Lèzanvwaye, m gade tout moun pou menm jan. M ap joure m joure tout moun. M ap beni m beni tout moun. M ap bay manje m bay tout moun manje. Lè m ap bay baton tou granmoun kon timoun pran baton. Oh! M pa gen moun pase moun. Tout moun se moun. Tout moun se moun, pa gen moun pase moun. Jodi a legliz dwe pran travay li an men. Jodi a legliz sipoze deplase al pale avèk Babekyou, al pale ak Izo. Se pa nèg k ap vin fè komisyon gagòt non, se pou mande nèg yo kisa nou vle. Al pale ak Lanmò 100 jou, al preche yo levanjil. Nèg yo pè. Mwen menm m deja di nou sa lòt semèn nan, leta ayisyen, si w ta wè m fè foto ak Izo, m fè l ak Babekyou, m fè l avèk Lanmò 100 jou, e pa nan gang nan m ye non, se pale m al pale avè yo, m al mande pou bay peyi a yon chans, paske m tounen. Fò fidèl mwen yo vin lapriyè. Epi m fini sa m di w la. E m ap fè foto, m ap fè foto avèk Lanmò 100 jou, m ap fè foto ak Babekyou, m ap fè foto ak Izo, m ap fè foto avèk Iska, epi m ap di leta, m sot pale avèk yo wi. Pou yo bay peyi a yon chans pou nou fonksyone. Nou se jèn gason. Tout nèg sa yo la a bas âge. Nèg sa yo poko depase 35 ans. Poko gon nèg la ki bandi ki apre Babekyou petèt ki ka pi gran pase nèg yo. Atò nèg sa yo pa ka pou nou kite yo fini. Kòmsi se sèl lanmò k pou fè yo remèt zam nan. Fè mouri pou yo mouri pou yo bay zam nan. Non. Pale avèk yo. Paske nèg la kenbe zam nan pou yon rezon. Se paske l ap defann yon bagay ki fè l ba l sa l mande a. Bon n genyen l. Nèg ki nan gouvèneman isi ap achte gwo kay chè bay ti madanm yo. Woy! Bay nèg la, retire l nan peyi a. Bon, oke, oke. Ou bezwen kòb, m ba w kòb. Ou bezwen vwayaje, m fè w vwayaje. Bay peyi yon chans. E sa pou Leta fè. Ou pa ka pral batay avèk yon nèg ki gen gwo zam nan men l. Ou fin ba l zam nan, ou pral batay avè l pou w pran l. Non. Se pale avè l. Ou konn sa k pase la? M ap bay Leta yon ti nòt. M ap bay PM nan yon ti nòt. Pran sa. PM pran sa. Rive kot lanmò 100 jou, rive kote mesye Babekyou, pa rele yo mesye Babekyou, mesye lanmò 100 jou, mesye Izo, kisa w vle? Epi y ap poze pwoblèm nan ba ou. Depi yo poze pwoblèm nan, pase tout nèg ki kanpe ak zam nan men se paske gon bagay l ap defann. Epi l ap di w men sa m vle. Epi w ba l sa l vle a, epi l di men zam ou. Ou ban m sa w vle a, men zam. Depi nèg la mande sa l vle a, e pa fè l an piblik avèk nèg la. Jodi a nou tout ka konstate se nèg sa yo k chèf. Se lè yo di ap gen trèv, gen trèv. Se lè yo di peyi ap debloke, l debloke. Nou pa ka pè di yo pa chèf. Yo chèf. Mwen menm m ka toujou pale avèk yo. Pase m jèn gason menm jan avèk yo. Tout moun konn ap di m konsa, pa pran lari, y ap kidnape moun. M di atò, ou panse lanmò 100 jou pral kidnape m? M sanble a nèg la, m soti nan mizè menm jan avè l. M pral di w bagay, an 2019, Leta ban m zam m pa pran l. M achte yon kawo tè Klèsin 24 pou 460 mil dola ameriken, nèg yo vòlè l, yo kraze legliz mwen, yo mete m deyò Klèsin, yo sezi byen m, sa w di m fè? Non, ou pa ban m zam? Èske w pa voye m al nan gang? Èske w pa voye m pou m al bloke lari? M pa pran zam non. Paske m se kretyen? Ou imajine w m pa t gitan nan liy m te ye la, sa w di m fè? Kounye a m te pral on dezyèm Lanmò 100 jou. M t ap on dezyèm Babekyou. E sesi di se sosye, se nèg sa yo se manje leta manje avni yo. E m pa vle moun kondane Babekyou, kondane Lanmò 100 jou, se leta k manje avni yo. Nèg yo te ka pi byen ke sa. Kisa leta itil yo? Jodi a m kontan avèk nou. M gen anpil tan m pa pale. M gen anpil tan n pa tande m, men m tounen. E fidèl yo, nou pral adore. M salye tout moun ki la. Mesye, laprès, laprès pale, ekri, televize. Mèsi. Gon grenn bagay pou n fè mwen, fè mesaj sa pase. Voye di pastè Amel Lafleur pou l vini pou m priye pou li paske m fè yon move rèv pou li. M fè yon rèv pou misye. Yon vye rèv. Si m pa priye pou misye, misye ap nan cho. M fè yon vye rèv pou misye. Ki rèv m fè pou misye? M fè rèv m wè misye pral dèyè 4 mi. Ak yon ti baryè 4 bawo. E rèv sa m fè pou misye. Depi m fin priye pou misye, tout bagay fini. Mèsi. Mwen wè tout moun ki la. Mwen m gen 3 zan m pa danse. M gen 3 zan m pa louwe. Si e pa kay pastè Kenòl m ale kay pastè Blan, m pa souke kò m. M pa saka. Men jodi a, si ta gon moun ki vin la pou lapriyè, fò w wè fidèl mwen yo ap frape w, wa eskize pa fòt yo. Yo gen lontan kò yo rèd. Fò yo retire tout foulay ki sou yo. E depi se foulay, nou pral lage tout foulay atè. Tout kò rèd pral tonbe la. Degaje w, degaje w la. E gen moun ki pako kwè. Gen moun nou pa wè la paske yo pa kwè si nou vè vre. Apre konferans de près la, menm medya yo ki te la a, jodi a kòm nou wè plizyè medya la a, e m sispèk Tripotay Lakay ki lè nan zòn nan. E m sispèk sa, wi Tripotay Lakay la. Yo pa t wè kòman n pral ouvè, yo pa t wè nou. Lè yo vin la, nou potko fin koule poto yo, nou potko fè atè a, men nou travay. E yè pastè Kenòl di, nou gen prela la pou n fè yon ennan wi. Ajenò di, ennan? Nou lèzanvwaye pou n ta fè ennan pa prela menm 2 mwa! Nou pa ka fè pa prela. Sa rele lèzanvwaye. Gen ponyèt. Gen ponyèt. Gen ponyèt. Nou pa ka fè tout bèl sa. Lòt semèn nan pastè Kenòl e enjenyè k fè legliz la, m te di w vin a plan an pou te plake l pou rezo a wè l, men w bliye l ou genlè bliye l. Fò w vin a plan an pou plake l la pou rezo a wè legliz. N ap koule dal lòt semèn. N ap koule dal. Nou ka wè anvan 23 mas lan fèt Sentespri a dal gentan koule, menm seramik gentan mete. Yon legliz, yon legliz a epeng n ap fè. Legliz bay espwa. Nou sot pèdi yon gwo tabènak fò n fè yon lòt bagay pou tout moun anvi wè n. M pa konn si w vle di amèn, di amèn nan pi fò. Mwen salye laprès. M salye tout moun ki sou rezo sosyo yo. Tout fidèl yo. M salye nou. Nou te manke m anpil. Sa fè lontan m pa wè nou. Men menm Mackenson nan pi wouye, pi koupe, pi file. Gen bagay nou potko janm wè. Pandan m fè tout tan sa a, m ap reflechi, m di kèt. E onksyon an vin plis. Onksyon an vin plis. Onksyon an vin plis. Sa n te konnen yo. Mirak yo pa fèt lèzanvwaye, y al fèt lòt kote. Men ou ka mande pastè Bla, pastè Kenòl, mal nan jèn lakay yo, si sa yo konn wè sou rezo sosyo a pa fèt lakay yo. Lè moun ap pale, lè m al lakay yo, mirak fèt. Mwen sot di nou deja, nou gen 3 pastè ki deplase ki vin la. M pa konn si gen lòt. Si gen lòt pastè ki ka akonpanye yon pastè, men m te gen 3 pastè m pale avèk yo, se pastè Blanc, pastè Kenòl e pastè Mackenson. Se pa mwen non, se pastè Mackenson, mwen m se Markinson. M fè diferans la pou nou. Ki vini la a. Jodi a, mesye m ap ba nou yon vizit espesyal a tout djaz la. Malgre mwen gen mizisyen ki pa la jodi a, m pa konn sa yo genyen. Ka gen difikilte, gen lanmò ki pa la. Men tout sa w wè la nèt, èske m pa konn si n gen kote pou n resevwa l. E m pral ak fidèl mwen. Se tande m tande gen kote moun pa pase nan peyi a, pa mwen. Men levanjil m ap fè. M prale mwen menm. Kot Jezi voye m, m prale. Mwen menm, m pa fòse. Depi Jezi pou di m ale, m prale. Depi pastè a la, ou mèt konnen n ap jwenn sèvis. E m panse vandredi pwochen, pa vandredi demen non, lòt vandredi, nou ka al Fouji. Pastè Kenòl fò akonpanye mwen al Fouji. E pastè Fouji a moute lakay w ak moun li yo tou. On va, e jèn gason nou, on pakèt jèn gason. M gran pase nou tout ki la a. Tout nèg ki la m gran pase. M se timoun, timoun. M gran pase nou tout. Ou konprann mwen? Men nou jèn gason, ann wè si n ka fè l. M tounen la, m pral fè on fédération des églises pentecôtistes prophétisées. M pa pran ti lepè yo ladan l. Nèg ki gen 40, 50 an depi w te la w pa t fè anyen pou Pannkot la, m mete w atè. Bay jèn gason kote pou yo pase. Pase nou limon pouse sou nou nan Pannkot, nou pa fè anyen pou li. Nou kite l menm jan an, menm bagay la, menm akayik la, menm levanjil ansyen tan an. Fò n fè bagay nouvo. M ap pran nou, m ap pran 1000 jèn gason nou fè on bagay nan peyi a. Pou fidèl nou sispann al travay kay moun, pou n fè faktori pa nou, izin pa nou, pou n bay fidèl nou yo travay. E pa sèlman fè jèn lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi ak fidèl yo. Gen on mò nan kwen an la, gen youn ki kwoke devan la nan bwa, de fanm. Ou wè la, e la nou konn al benyen an, e la nou pase, lè n sot nan rache a pou n moute la, men bit lan. Ou wè kote rivyè a rive, sa vle di lapli tonbe jodi a, m t ap antre nan dezyèm refijye a, enben, men nan kisa ap pote nou sou tèt 25 dola US nou an. Ozetazini bay, imigrasyon Etazini bay 40 dola US pou chak moun nan refijye a. Yo pa ba nou dlo, yo pa ba n manje, yo pa ba n anyen. Pou ale nan ti konnòt sa a, si w se moun ki vin 25, ki vin 26, ki vin 27, moun ki vin 29, 30, Depi yo fè yon ti rakèt avèk chèf yo, yo voye ale sou mizè, pwoblèm, grangou. Tout moun ap regle afè pa yo. A m p ap genyen monchè, kisa m pral genyen? Menm ke, enben oke, kisa? O, sa m ta, o, m konn dlo wi men m ta tonbe la, sa k ap genyen? Dlo ap desann avè m epi m pral kwoke nan yon pye bwa pi devan. A kisa m di la? M pa t ap soti. Nèg Miragwàn m ye wi mafya. Nèg Miragwàn m ye wi. Mwen sa pou tout kòman. Sèl si m pa, sèl si yon bwa frape w nan tèt. Tout moun ou wè k pase mouri la. E nan tèt yo frape wi mafya. Ak pral touye m la. Bon pou pa. Oh, sa misye ap di la? M pa tande kòman m ta fè pa konn naje, nèg Miragwàn m ye wi menn.